Mwen antre sèch, m sòti mouye, anndan kay Vanessa. Konsa m pral rele vlog la timoun. Epi depi nou gade jiska lafen, n ap wè e n ap konprann sa k fè se konsa mwen rele l. Alo fanmi bèl moun, gwo salitasyon pou nou tout, byenvini sou Chemika BBF, nou deja konnen depi se fòma sa se yon vlog, ok figi m swe e nan lari pòtoprens m soti, li 10 è 46 e jodi a 30 septanm, m sot livre yon diri la, m pase lakay, daprè nou, non, e pa kay crush mwen. Non, e pa kay B. Ok. M pase lakay epi ki tou atelye Vanessa Jasmin, ki se PDG Visa Création. M panse nou tout la. Depi nou ap swiv mwen, depi nou sou Chemika BBF, depi nou nan fanmi bèl moun. Nou konnen Visa Création, ok. Et là, je suis tellement charmée par Sèlman materyèl yo, sèlman ti pèl yo, alevwa li poko menm fini kòmsi fini yon brasè etc. Gon bagay lap fè la m byen renmen m panse map tou pranl menm si m pa gen lajan. So banm montre nou ok. Nap fè yon ti, yon ti, yon ti tan, yon ti 15 minit ansanm avèk Visa Création. Byenvini ankò nan vlog sa. Mèsi ou menm ki like, kòmante, pataje, abone epi Si w poko abone, fè sa kounye a ok. Di anyen. Li fè m timid. E sa ou sèvi avè yo tou? E sa, uit bagay. Kote, ok. E sa, m ap. Sa yo sa. Konbyen kòb sa nan sa yo? 300 goud? Ba wè, 350 goud. Mezanmi, eksperyans granmoun nan e nan tèt li li ye. Degaje nou. Sa gen nouvo, li gen nouvo stock li pa janm dim sa, m pral gade yo ansanm avèk nou la. Vrèman gen nouvo, nouvo pwodwi. Mwen menm m pat janm okouran. Sak pase Vanessa? Hein? Vanessa dim konsa, oh wi li pa an teni e sa fè mwen pa pran li nan vlog lan. Banm di nou, wè sa yo, kòman yo rele, ki non ou ba yo? Se bagay nou konn wè, pòt linèt. Dayè men l tou nan, ok, nou tou wè l. Pòt linèt. Banm mete, banm byen bagay nan limyè a pou nou wè. Nou wè, yo bèl. Konbyen yo vann? 300 goud. Yo vann 300 goud. Chwazi pa nou. Ok, mwen m ap tou pran pa m. Wè, tankou sa pa egzanp, m pa t konn si te genyen. M ap tou pran youn. Chet, sa yo pi bèl toujou wi. Fè ti chèlbè avèk mask nou, kach ne nou, linèt nou. Apati de samdi 30 septanm, yo ap disponib nan Global. Global, li sou Bwa Vèna. Lè w fin kite ministè a, ministè kominikasyon an, m kwè. Ok? M ap montre nou pwodui yo pi byen toujou. An atandan, cheri doudou, mon petit déjeuner lakay Vanessa m ap pran maten an. So, so. M tande sè Vanessa di yo pa manje zaboka ak manba. Èske se vre? Di m nan kòmantè. Antouka, m pral byen manje. Ansanm, enben wi, yon sèl kou. Diven, ok, men ni. M pral bwè l, m pral fè shot avè l. Men sa biza paske yo ban m diven. Premye fwa m konnen Vanessa ap bwè diven wi menm. E vre? E pa vre? Serye paske konprann. Eti e yon moun ki senp, li pa nan afè moun, bagay, menm makiye Vanessa p ap makiye. Menm vèni li pa met souvan. Timoun, m poko manje, m ap bwè diven. Li bon wi. Serye wi. Nou ka bwè diven pou ji. Li bon. Ok, mèsi. Mwen di chaj, mezanmi, vlog la sanlè va kontinye. Nou wè, nou ka wè m a bretèl. E pa premye fwa nou wè bretèl sa non, men bon, brèf. Mwen oblije retire mayo a paske m ap swe. Epi m ap bwè. Kòman bagay sa rele ankò? Tonpak. E li m ap bwè nan cup la la. Epi bon, m sanse kore. Mèsi, mèsi Vanessa, mèsi. Wi, rete la, kounya la, mwen pral montre nou e nouvo koleksyon, si m ka di l konsa. Nouvo modèl zanno ki gen nan Fisa Création. Gen anpil lòt bèl bagay, wi. Antouka, nou ka swiv li ni sou Instagram, follow, epi like paj Facebook la, ok? La nou pati. Nou ka abitye konn wè modèl sa yo deja. Pase kòmand nou, 150 goud. Ok. M kwè gen ki 200 goud tou, wi. Sa depann de size lan. Epi la, nou ateri. Ok, nou konn wè modèl sa yo tou. A vre? Modèl sa. Avèk kofrè a, epi la, nou ateri nan nouvo modèl yo. Vwala. Ti bagay byen klasik. Li senp, men byen klasik. Gade. Konbyen kòb sa yo, Vanessa? Sa m manyen an la, pa egzanp. Ok. M pral di w omwen yon 1500 goud la, wi. Nou wè l? M ap pran sa. Ok? M ap pran sa. Chet, m renmen sa tou wi. M renmen koulè jaune abriko sa kounya sa. Sa, ah, zanno yo bèl. Èske yo pa bèl? Di m nan kòmantè a. M panse m ka pran sa tou, m poko konnen. So, m montre nou tout zanno yo. Fò fè photoshoot pou zanno yo, wi, Vanessa. Oh, men youn ki pa, oh, m ap pran sa, wi. Sa. Men zanno a, timoun, nou wè? Èske nou wè? Men. Li twomatize li tout. Gen anpil moun ki konsa. Ok, mwen gen linèt nwa, se sitou pou mwen montre nou pòt. Kisa lè? Kòman rele pòt linèt yo? Vous comprenez? So, avèk koulè m pi renmen, nou wè? Epi li ekri BBF sou li. So, nou wè? 300 goud sèlman. Ou nou ka mete l nan kach ne tou, gen ti bagay men ni. Ti bagay sa, li ap pèmèt nou akwoche l nan kach ne. Ok. Ok. Non, foulay la ladan l tou paske mwen konn met linèt nwa 100 sa men pou fè chèlbè epi pou montre sa Visa Création fè yo tou. Ok. M sot mezire pèpè. M toujou ap fè erè sa yo nan vlog yo. M mezire pèpè. M achte a kredi. Wè jodi a la m fè kredi pou tout rès ane a. M achte 2 jumpsuit nan men sè Vanessa. Yo fè m byen. Bon, petèt lè m mete l m a fè foto. Epi m a di nou, èske nou sonje vlog m te fè a? Oh, padon. Antouka, rete ansanm avèk mwen. M pral ale talè paske m fin pran tout pwodui mwen bezwen yo. Lè m di pran, sa vle di seleksyone sa m achte yo, menm si m poko peye. Men m ap peye kanmenm, pa enkyete nou. Epi, bon, vwala, se avantaj la sa. Ou konprann? Lè se yon, kòman di l? Yon fanatik, yon sipòtè, epi anbasadris tou. Menm si fòk nou repanse anbasadris la, n ap pale apre. N ap pale apre. Men antouka, rete, rete ansanm avèk mwen. M ap fè la sa pou ou verifye longè a pou mwen. An? Verifye longè a pou mwen. Jan nou wè a la, m panse vlog la pral fini. Aktyèlman la, li midi 27. Mwen antre sèch, m santi mouye anndan kay Vanessa. Konsa m pral rele vlog la timoun. Epi depi nou gade jiska lafen, n n ap wè e n ap konprann sa k fè se konsa mwen rele l. Sa k fè m ap gade atè konsa e paske mwen ap mete bagay yo nan sachè, vwala. M pral ak gwo bout sachè sa. So, antouka, ale, ale gade Visa Création, kisa li fè. Pase kòmand nou, mwen menm tou. Sa se sè Vanessa ki fè mwen kado l. Sa tou se kado de Visa Création. So, je suis comblée, je suis gâtée. E j'aime ça, m renmen sa. E jan m di nou an, ale vizite paj Visa Création, Instagram epi Facebook. M ap mete nimewo nou ka kontakte yo tou. Sou WhatsApp, paske li gen WhatsApp e business, nou ka wè katalòg li. Epi pase kòmand nou. E pa ezite like, kòmante, pataje, abone chez Mika BBS. Ok, vin nan fanmi bèl moun nan pou nou ka grandi, pou nou evolye ansanm, pou nou fè nou youn lòt plezi, ou konprann? Bisous, ciao! Mwa.